Plek plek epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rire et Bonheur First, channel kote w ap jwenn konsèy, tutoriel avèk anpil enfòmasyon. Jodi a nou pote pou ou enfòmasyon ou dwe konnen sou kòman pou siprime nenpòt mesaj WhatsApp. Kit li te gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 1 mwa, 1 semèn, yon jou, ou kapab siprime l. Pwoblèm ki gen avèk WhatsApp lan se ke depi w voye yon mesaj ba yon moun, depi l depase 10 minit, ou pa ka siprime l ankò. Fonksyonalite l mete tankou siprime pou tous lan, li gentan ale. So, m pral montre w kòman, menm si mesaj lan gen 1 jou, 1 semèn, 1 mwa, ou kapab siprime mesaj sa. Poukisa li itil? Sa konn rive w voye yon mesaj ba yon moun epi ou vin chanje davi, ou bezwen efase mesaj lan. Sa ka rive tou ou te voye yon imaj ba menaj ou, epi ou bezwen efase imaj sa. Sa ka rive tou ou te voye yon videyo pa erè sou yon gwoup ou pa t dwe voye l, epi ou bezwen siprime l. Enben, li fasil. M pral montre w nan videyo sa kòman pou w kapab siprime nenpòt mesaj WhatsApp, kit li gen 1 mwa, 1 jou, 1 semèn, sa fasil. So, si w potko abone a channel la epi w renmen jan de videyo sa yo, ou gen 10 segond pou w kapab abone pandan jenerik lan. Boom! Sa k ap fèt tout moun? Se zanmi nou Kalash e jodi a m pral montre nou kòman pou n kapab siprime yon mesaj WhatsApp nou te voye ba yon moun, kit li gen 1 jou, 1 semèn, 1 mwa, oubyen menm 1 ane. Kòman WhatsApp fonksyone? Depi w te voye yon mesaj ba yon moun, tankou la m ap voye sa k ap fèt, ou kapab siprime mesaj sa si l pa depase 10 minit. Pa egzanp la, m kite dwèt mwen sou li, m ale nan poubèl lan, w ap wè l ban m 3 opsyon, supprimer pour moi, annuler, supprimer pour tous. Lè m fè supprimer pour tous lan, mesaj lan, non sèlman li siprime sou telefòn pa m nan, li siprime sou telefòn pa moun nan tou. Se fonksyonalite sa ou bezwen ou menm pou w kapab siprime yon mesaj ou te voye ba yon moun, kit li gen 1 jou, 1 semèn, 1 mwa, e kèlkeswa kantite tan li ye. Sa w ap fè, se chèche w ap chèche telefòn nan, mesaj lan sou telefòn ou. Depi w jwenn mesaj lan, w ap gade dat avèk lè ou te voye l lan. Tankou mwen menm, m pral kòmanse siprime depi nan premye bro sa. Bro sa, kounye a la, pou m rive jis anba, m ap pase pran ni imaj lan, ni videyo a pou m montre w tout ap siprime yon kou. Sa m ap fè, yè se te 7 septanm, jou m ap fè videyo sa la, se 8 septanm 2020. Sa vle di, m prale, premye bagay m ap fè, m ap mete telefòn mwen sou mòd avyon. Mòd avyon, li fasil pou mete l. W ap nèk desann ba lan, ti avyon w wè a, ou klike sou li, apre sa w fè oke. Telefòn mwen sou mòd avyon, oubyen mwen fèmen entènèt mwen. Apre sa, m ap soti sou WhatsApp lan nèt. M ap soti epi m fèmen l. Kounye a la, m pral chèche kote dat avèk è ye nan paramèt telefòn mwen. M prale nan paramèt. M ap chèche dat avèk è. Pou mwen menm, li nan jesyon global. Ou menm, li kapab yon lòt kote sou telefòn ou. Sa pral depan de mak telefòn ou genyen. Lè w fin rive nan dat avèk è lan, w ap jwenn li konsa. W ap jwenn li sou otomatik. W ap jwenn li sou otomatik, w ap vire l sou manyèl. Otomatik lan, se telefòn nan ki adapte l avèk fizo orè peyi kote w ye a. W ap voye l sou manyèl, kounye a la w pral modifye l. Jodi an 8 septanm, w ap voye l sou 7 septanm. Sou dat ou te voye mesaj lan. Lè an, w ap voye l yon ti kas pi anvan. Pa m nan se te 3 zè 56. An nou di, m ap voye sa sou 3 zè 50. M voye l sou 3 zè 50. Kounye a la, sa m ap fè, m ap soti, m prale sou WhatsApp mwen. Kounye a la, lè w re-antre nan WhatsApp lan, w ap wè, m te mèt al nan premye mesaj lan, m klike sou li, m al nan supprimer, li ban m opsyon supprimer pour tous lan. Konprann? Sa vle di la, sa m ap fè pou m siprime tout mesaj m te voye ba moun avèk tout imaj, m ap nèk klike sou yo, epi m seleksyone yo, apre sa, lè m fin seleksyone tout sa m vle siprime, k ap siprime ni sou pa m nan, ni sou pa moun nan. Jan m te di nou an, w ap gen pou w seleksyone tout mesaj yo. Apre sa, ou fè supprimer. Epi w al nan supprimer pour tous lan, ou siprime l. Imedyatman ou fin fè sa, wè la, sou telefòn pa moun lan, yo poko parèt siprime. Sa w ap gen pou fè, w ap gen pou soti nan WhatsApp lan ankò. Soti, fèmen l nèt. Epi tou, w aktive done yo. Ou fèmen mòd avyon an, oubyen si se entènèt ou te fèmen, ou louvè entènèt ou. Imedyatman w fin ouvè l, w ap remonte sou WhatsApp. Ou wè la, tout mesaj yo siprime. Tout mesaj yo siprime, ni sou pa w la, ni sou pa moun nan. Fasil kòm bonjou. M ap fè yon ti rezime pou nou. Ou prale nan WhatsApp. Epi tou, w ap gade lè ou te voye mesaj lan. W ap voye telefòn ou sou mòd avyon. Apre sa, lè w fin voye l sou mòd avyon, ou prale nan paramèt. W ap chanje lè lan nan lè ou te voye mesaj lan. Apre sa, w ap fèmen tout bagay, ou prale nan mesaj lan ankò, l ap ba w opsyon supprimer pour tous lan. Ase fasil, ase senp. Apre sa, lè ou reouvè entènèt ou, w ap wè tout mesaj yo siprime, e moun nan tou, lè l ouvri entènèt li, l ap jwenn tout mesaj yo siprime tou. Men si l poko ouvè entènèt li, mesaj yo poko ap parèt siprime non. Men imedyatman l ouvè entènèt li, tout mesaj yo ap siprime yon kou. Epi boom! Si ou menm te renmen videyo sa, e mwen menm gen de pafwa m konn ap chèche jan de enfòmasyon sa yo, m pa jwenn yo fasil, paske pa tout moun ki konnen yo, pa tout moun ki fè rechèch sou sa. Nou menm Rire Bonheur First, nou pran tan nou, nou chèche bon enfòmasyon ke w bezwen konnen k ap itil ou, pou nou kapab pote yo pou ou chak mèkredi, on tuto. So, si w poko abone avèk channel la, ou kapab abone kounya la avèk channel lan. Epi ou kapab al swiv nou sou Instagram pou w kapab poze tout kesyon ou vle, paske se la n ap reponn ou. Tape Rire Bonheur First sou Instagram, epi poze nou tout kesyon ou vle avèk tout sijesyon ou genyen pou nou. So, nou swete w ke souri w avèk bonè w toujou vini an premye. Rire Bonheur First, plèk plèk epi boom! Si w te renmen video sa, epi w poko abone, eseye fè sa nan 10 segond, si w rapid. Are you ready?